Vous êtes à l'écoute de la Radio Clic Chrétien. Vous êtes à l'écoute de la Radio Clic Chrétien. Bonsoir à tous et à toutes. Bonjour le monde. Depandamman de kote w ap koute nou an, nou salye ou nan non Jezi. Li deja fè midi e jodi an se lendi, lendi ki deja 4 me, 4 me 2020. Nou kontan pou nou rantre lakay ou, jan w konnen l deja, mwen pa pou kont mwen nan emisyon sa ki se Midi Pam, mwen akonpanye de Miss Desrosiers ki toujou ap fè le plen ansanm avèk mwen nan emisyon sa. Bonjour Miss Desrosiers, kòman weekend lan te ye? Bonjour sèvitè frè mwen, nou te pase yon bon weekend anba gras Senyè a. Nou salye tout zanmi ki deja branche nou kèlkeswa kote ou ye, tout fanatik emisyon sa ki Vous êtes à l'écoute de la radio Clic Chrétien. Nou salye w, nou kontan yon lòt fwa pou nou rantre lakay ou nan emisyon Midi Pam. Wi, nou kontan pou nou rantre lakay ou e nou resalye tout moun. Esperan ke par la gras de Dye ou te pase yon bon wikenn. E nou deja swete avèk tout moun ki ap koute RCC nan emisyon espesyal sa ki se emisyon Midi Pam, nou deja swete nou yon bòn semèn e yon bon debi mwa de me. Nou espere ke Bondye li va fè wout pou ou pandan moman sa yo, kant nou konnen kòman mond lan totalman konfine, men nou konnen avèk Dye nou menm nou ap fè chemen nou e pa gen anyen ki ap kapab anpeche nou fè chemen nou. An nou al tande yon pati nan bèl mizik sa avan nou rantre dans la lecture du jour e pou nou kapab al lapriyè pou tout moun ki ap koute nou e tout sila yo ki an difikilte. Au-dessus de tout. An nou tande mizik sa ansanm. Wi, se konsa sa te fèt. E se gras sa menm ki ban nou laviktwa, se gras sa menm ki ban nou lavi. E se pa rapò avèk gras sa ki fè a midi sa nou kapab pwoche devan le trône de la grâce pou nou kapab e ansanm ale lapriyè. Nou kontan ankò ansanm avèk ou. E jan w konnen li nan moman sa nou toujou pase a midi. E Miss Desrosiers toujou pote pou ou yon moso labib. E se egzakteman sa ki pral fèt. Miss Desrosiers pral li pou ou yon moso labib ke nou mande w prete anpil atansyon avèk moso labib sa. Miss Desrosiers, se ki bò n ap tire moso labib pou jodi a? Moso Labib pou jodi a, n ap tire li nan Psòm 91. N ap li kat premye vèsè ki nan Psòm 91. Nou swete ke ou kapab pran lèkti sa a kè e ke nanm ou va edifye atravè pawòl sa yo. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Se la nou kite moso lèkti sa a, swetan ke ou va medite sou pawòl sa yo ke nou tire nan Psòm 91. A wi, se toutafè yon pwomès ki sètèn e veritab. E se sou pwomès sa yo mwen pral priye ansanm avèk ou a midi sa. Depandamman de kote ou ye a, pran yon pozisyon ou konnen ki nòmal, yon pozisyon ki fè ou menm plezi e ki ap fè Bondye plezi pou nou al lapriyè. Nou pral lapriyè ansanm. Bondye lavi a, ou menm k ap renye nan syèl la, sou tè a, anba tè a, nan lanmè, etsetera, tout kote ke ou te kreye. Ou genyen nan men ou le bâton du gouvernement e pèsòn moun pa ka wete l nan men ou. Se pa menm jan avèk nèg isiba sou latè ki ap dirije pou de twa jou, aprè sa yo tonbe yon lòt pran, men ou menm w ap dirije etènèlman. Poutèt gran kado ke ou fè nou, Jezi ou te ban nou, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen louwe non w. E a midi sa, nan priyè espesyal sa yo nou fè nan emisyon Midi pa m, mwen prezante devan ou avèk tout moun ki egziste sou latè beni. Ou menm ki te kreye yo, ou konnen pou ki bi, ou konnen pou ki rezon. E kote nou nan yon moman si difisil, lemond antye boulvèse anba kovid 19 ki ap frape mond lan. Mwen remèt ou tout nasyon yo, peyi ki pi frape yo. Mwen remèt ou yo, yon peyi tankou Etazini, Itali, Lalmay, Angletè, etsetera. Nou remèt ou tout peyi sa yo. Ou se Bondye fidèl, m mande w va rantre e fè gras. Mwen remèt ou spesyalman peyi Dayiti ki ap konnen dè e dè moman difisil. Non sèlman kovid 19, men ensekirite patou, ensekirite ape frape pòt nou trè fò. Mwen remèt ou peyi sa, mwen remèt ou dirijan peyi yo, antre nan kè yo, fè yo konnen ke se moun y ap dirije pou yo kapab chanje fizi yo epol. Mwen remèt ou chak kretyen ki nan konfinman an, ki gen difikilte pou yo fè sèvis ou kòm alakoutime nan legliz yo, men ki reyini lakay yo. M mande w jete sou yo yon benediksyon espesyal. Men mwen menm ki se animatè emisyon sa a, men Miss Desrosiers ki toujou ansanm avèk nou, men fanmi yo, men RCCA Radio Click Chrétien, ou va louvri pòt ki te fèmen devan nou e ou va fè dè choz ekstraòdinè pou nou. Nou remèt ou lavi nou. Nou mande w tanpri silvouplè Bondye, konsève lavi nou pou le gran jour de la rédemption. Nanm nou nan men w, kenbe nou, kouvri nou, kache nou, sere nou, sa yo ki lopital, nan prizon, etc. Ou va fè yo gras nan moman midi sa. Ke tout bagay kapab fèt selon jan ou vle. E sa nou pa di nan priyè sa, ke Sentespri w lan kapab acheve yo. Nou priye w o non de Jezi. Amèn. Miss Desrosiers, li te bon pou nou te ansanm, pou nou te pote priyè midi sa bay tout zanmi yo sou RCCA. Ki dènye mo w ap genyen pou zanmi nou yo? Dènye mo nou, nou te kontan ansanm avèk nou tout zanmi nou yo. Nou swete ke w kapab pase yon rès jounen an byen anba gras Senyè a. Rete nan lapawòl, rete nan lapriyè. Ke Bondye beni w, beni fanmi w, beni Ayiti, beni tout lemond. Ok, Miss Desrosiers, mwen menm, avan mwen ale, mwen ap toujou di nou pa janm bliye respekte tout konsèy sanitè yo, lave men nou de tanzantan pandan omwen 10 a 15 segond, Evite akolad, evite bo, evite bay lanmen. Pa di w se kretyen, sa yo pa konsène w, yo pa enterese w. Men okontrè, la prudence est la mère de sûreté. Toujou rete konekte RCCA pou tout swit pwogramasyon nou, paske nou gen anpil nouvo bagay n ap pote pou ou pandan jou sa yo. Nou salye avan nou ale tout sila yo ki konekte nou du kote dèzetazini, Chili, Brezil, tout sila yo ki ap konekte radyo a an Ayiti e ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. M ap mande ou, non sèlman ou va tande emisyon sa a, men ou va pataje li, pataje li, abòne ansanm avèk nou sou chanèl YouTube nou an pou nou kapab fè levanjil la rive pi lwen. Non se pa pou nou fè lajan, tankou anpil lòt moun ap fè li, men pou levanjil sali an kapab rive pi lwen. E kant ou konnen nan moman ke nou ye la, nou gen bezwen anpil, anpil, anpil konsèy pou anpil moun ki konfine lakay yo, pa janm ezite abòne e pataje avèk RCCA, ni sou Facebook la, ni sou YouTube la, pou nou kapab fè pawòl Bondye a ale pi lwen. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. Nou espere ke Bondye pa nou an, Bondye pa nou an va beni ou. E demen madi an, si Bondye ban nou lavi, ki ap 5 me, konekte nou ankò pou yon lòt priyè midi nan emisyon Midi Pam. Ale, rete dans le la de Dieu, que Dieu vous bénisse et vous garde. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus.